paske yo kidnape mè, les sœurs deja. Nou sonje Kawane a. E yè, sa li menm se yon gwo katastwòf, se yon tranbleman de tè ki pase nan sa k rive yè a nan Galèt Chanbon nan zòn Kwadèboukè. Enfòmasyon ki disponib, ke m sot jwenn nan CSPN nan, kidnaping nan li dirije. Otorite polisyè yo avèk otorite lajistis yo, tout goumen ki te gen anndan an, tout diskisyon ki te gen yo, se paske m te vle yo di m ki moun. Yo poko di m ki moun. Y ap kontinye chèche pou yo ban mwen des enfòmasyon kòrèk pou nou menm nan CSPN nan, sur le plan stratégique, sur le plan macro, pou nou pran desizyon ke nou sipoze pran. Lapolis tou dwe kontinye ranfòse prezans li atravè les rues pou dissuader ces malfrats ki chita k ap komèt krim, gwo krim nan tout kò peyi a pou nou rasire popilasyon an. PNH la tou, l ap kontinye travay de netwayaj ke l ap fè anndan enstitisyon an. Paske jan nou wè sosyete a fini an, lapolis c'est le reflet de la société. Tou kòm gen enjenyè ki defwoke, gen agwonòm ki defwoke, gen jounalis ki defwoke, gen tout kouch nan sosyete a, gen de moun k ap fè sa k pa kòrèk ladan yo. Men sa pa vle di se tout sosyete a ki pa bon, paske n ap rann nou kont gen anpil moun de byen tou nan peyi a. Fò nou ka konprann sa. Lapolis la ap kontinye idantifye tout moun k ap fè sa k pa sa pou l fè djòb li kòrèkteman. Moun k ap fè trafik zam ak minisyon, sa yo rele bal, sa yo rele katouch la, gen mezi ki pran deja nan nivo dwàn yo. Nou te konnen tout sa k te genyen Senmak lòt jou. Men nou pral kontinye ranfòse mezi sa. Ke moun kontan, ke yo pa kontan, paske mwen sot di n deja, il y va du fondement même de la société haïtienne. Nou pa ka kontinye konsa. Les commissaires du gouvernement, se pou yo mete l'action publique en mouvement, pou yo chèche moun k ap enpòte zam avèk minisyon ilegalman nan peyi a. Poukisa m di ilegalman? Se paske genyen konpayi de sekirite yo ki legalman rekoni pa Leta ki gen dwa kòmande zam ak minisyon. Genyen les deux forces reconnues par la Constitution de la République, ki se lame e lapolis, ki genyen tou dwa kòmande zam avèk minisyon. Le ministre de la Sécurité, de la Justice et de la Sécurité publique a été instruit pour que les familles, j'ai dit, les familles ou personnes qui ont été identifiées et ki ap pran malen plezi nan fè zam ak minisyon, sa yo rele bal katouch, rantre nan peyi a, fòk lajistis apreyande yo e defere yo devan leur juge naturel. Kan m ap pale de jij natirèl, mwen tou antre dans le dysfonctionnement du système judiciaire en Haïti. M pale plizyè fwa deja sur sa yo rele detansyon prevantiv pwolonje. Lalwa prevwa lè moun al nan prizon, lè w arete yon moun pou kèlke rezon ke se swa, gen yon peryòd pou l konparèt devan jij natirèl li. Men nou pa janm respekte sa. E m ap redi l ankò, gen anpil moun ki fin pije pèn yo ki anndan prizon. Genyen moun tou ki pa janm jije, ki pa janm parèt devan yon jij. Se an pèmanans yo nan prizon an, mwen pa ka rele l detansyon prevantiv pwolonje paske li pa 72 è, li pa yon semèn, li pa 2 semèn. Gen moun ki gen 5 an nan prizon ki poko janm parèt devan yon jij e ki komèt de deli oubyen ki komèt yon kontravansyon, oubyen pandan lapolis ap fè travay li, li te yon move kote nan yon move moman, epi arete l men li pa janm parèt devan jij. Men tout sa rive paske sistèm jidisyè la ki genyen 2 majòjon ladan li, yonn rele ministè lajistis, lòt la rele CSPJ, yo poko janm ka antann yo pou yo konnen kijan y ap distribye lajistis bay popilasyon an k ap peye taks pou peye yo salè yo, pou peye avantaj yo, pou peye privilèj ke yo genyen. Antretan, popilasyon an ki se chèf la, se pa san rezon k fè n tande prezidan ap toujou ap repete ke ti rès la e pou pèp la. Li pa ka jwenn anyen malgre tout sa l bay. Popilasyon an mande jistis. Bandi ke dcpj arete retounen nan lari. E se lajistis ki lage yo. Ou mèt bay tout prèv posib e imajinab, y ap lage kanmenm. Pandan ke egzekitif la, l ap pran tout dispozisyon pou l konbat ensekirite, n ap ankouraje lajistis, ki se yon pouvwa endepandan, sa vle di egzekitif la pa gen okenn pouvwa pou l al pale avèk lajistis, pou l fè travay li e bay popilasyon an jistis. Jan m tande lajistis rele tèt li a, la femme aux yeux bandés, bay jistis a moun ki merite lajistis. Gen kèk desizyon tou ke nou pran nan CSPN sa. Direksyon depatmantal de Lwès la, de la PNH, fòk yo pran de dispozisyon e nou mete tout bagay a lè dispozisyon pou yo bay popilasyon an sèvis jan yo sipoze fè l. Lapolis tou resevwa enstriksyon pou l degaje l idantifye kote moun yo kidnape yo ye pou yo libere yo san kondisyon e san delè. Fòk yo mete bandi yo tou hors d'état de nuire. N ap reyalize ke dans la zone métropolitaine de Port-au-Prince, aprè nou te fin pran dispozisyon pou detente veyikil, kidnaping nan te desann konsiderableman, mwen pa vle di a zewo. Men, mwen te di tou ke m konnen kidnapè yo, y ap travay pou mwen. Sa vle di, y ap travay pou ban m repons. E se sa k rive la. Men soulajman ke m genyen, mwen rann mwen kont ke kidnaping yo fèt an deyò de Pòtoprens. Jan nou konnen an, nan gouvènman an, nan Direksyon Jeneral Lapolis la, nan Ministè Lajistis, y ap travay pou ogmante efektif polisye yo. Nou te dwe deja a 25 mil polisye alò ke jiskaprezan nou a 15 mil, 14,5, 15 mil. Sa vle di, lapolis pa gen yon prezans nan tout kwen repiblik la. Gen de kote ki ta dwe gen 10 polisye ki gen 2. Men gouvènman an konsyan de sa e l ap travay sou sa. Gen anpil zòn ki delese. Pa egzanp, kote yo pran relijye yo avèk plizyè fanmi yo yè la, se yon kote m abitye ale, m ale la souvan. Tou kòm ou ka sòti isit la, la ou rive Leyogàn, lè w fin kite Maryani pito, ou gen dwa pa janm jwenn yon polisye sou aks sa. E se nan zòn sa yo jeneralman dezòd yo pase. Pa egzanp, Laplèn, mwen abitye anpil ak Laplèn, Laplèn gen anpil debouche, anpil sòti e li tou pre fwontyè a. Sa vle di, nou se gran timoun, nou kapab imajine ki dezòd sekiritè ki gen Laplèn, tou kòm la zone de Carrefour ki se yon gwo komin, gen anpil debouche tou, gen anpil dezòd ki ka fèt la. Men n ap travay sou sa pou rezoud pwoblèm. Nou pa satisfè de pèfòmans nou anndan gouvèneman an, anndan lapolis. Nou tande tou analiz ke analis politik yo fè. Nou tande tout nouvèl ki nan peyi a, paske nou oblije tande tout jounalis k ap pale, tout radyo, paske nou gon chans nou pa konn tout bagay, men se lè yon jounalis, yon lidè dopinyon ap pale, se lè sa nou aprann kijan popilasyon an resevwa l, feedback yo, nou jwenn yo nan laprès, nan radyo, nan televizyon, sou rezo sosyo, pou nou rann nou kont ke popilasyon an pa ditou satisfè de pèfòmans nou. Men nou te deja pa t satisfè, men n ap travay pou n amelyore pèfòmans nou. Lajistis tou sipoze mete laksyon piblik an mouvman kontre tout moun k ap enpòte ilegal zam, bal katouch, sa yo rele minisyon. Jan m sot di nou an, y ap chèche plis prèv pou yo di m ki moun yo ye, men m konnen jan CNDDR, Lapolis Nasyonal, le Ministère de la Justice, yo envantorye plis de 175 gang k ap fonksyone nan peyi a, yo idantifye tou yon sèten nonb de fanmi e de pèsòn ki fè komès zam avèk minisyon. Jan nou konnen an, gen anpil pwoblèm nan fwontyè yo, tou kòm gen anpil pwoblèm tou nan waf yo, ke l te Senmak, ke l te Kap Ayisyen, ke l te Miragwàn, ke l te, kòman yo rele lòt waf prive a? Lafito. Gen dezòd tout kote sa yo. Men lòt jou, m te oblije raple yon jounalis alòd ki Okap, nou fè yon sezi konntenè ki te gen zam. Yo arete yon moun. Le commissaire de gouvernement près du tribunal civil du Cap-Haïtien, li relache moun nan. 2 semèn apre, gon lòt konntenè zam, alò ki te gen zam ladan, m pa vle nou panse ke konntenè a plen zam, non. Se pa yon konntenè ki plen zam. Yo disimile yon sètèn kantite de minisyon epi sèten zam tou nan kèk koli anndan konntenè yo. Epi se menm moun sa a ki tèlman chèf, enpinite a tèlman gwo ann Ayiti ki tounen k vin dedwane dezyèm konntenè a. Mwen aprann li nan prizon. Mwen swete ke komisè gouvènman ki la a kounye a, li pran prekosyon pou pa lage moun nan ankò malgre lapolis DCPJ bay tout enfòmasyon, li bay tout prèv ki di men kiyès ki mèt zam yo, men tou jiskaprezan tou m ap chèche konnen kiyès ki te anbake konntenè yo. Men jwenn enfòmasyon sa yo li ekstrèmman konplike. M ap fini la, se pou sa m ap mande laprès sipò li. Lè yo tande enfòmasyon sa yo, difize yo. Bay nouvèl yo. Paske mwen menm antanke premye minis, mwen fè tout sa m kapab pou bay sekirite nan peyi a. CSPN ta dwe fèt nan tan nòmal chak 3 mwa. Mwen m fè l pa semèn. Defwa m fè 2 nan yon semèn. Defwa m reyini anpil moun ki sot nan sosyete sivil ki gen enfòmasyon pou vin pataje enfòmasyon avèk lapolis. Men m ap redi ankò, apèl sa ke mwen lanse a tout sektè de la vie nationale, se pa yon apèl politik, se pa sa n ap regle kounye a. M ap adrese m a nou, les partis politiques, les chambres de commerce, les cultes, ke w te katolik, ke ou pwotestan, avèk tout konfesyon relijyez ki anndan gwoup pwotestan yo. M vle pale de batis, advantis, pannkotis, Lame Selès, kèlkeswa moun ou ye a, mwen mande nou èd nou, mwen mande nou sipò nou, paske m pa konnen yon moun ki pa viktim de ensekirite ann Ayiti. Lè se pa yon moun yo kidnape, se yon moun ki pran bal. Mwen menm la anndan primati la, mwen gen 2 polisye ki viktim dènyèman ak kout wòch, vit machin kraze, yo blese nan tout figi yo. Sa m di ankò, mwen gen yon polisye, l'un des policiers les plus disciplinés de la primature. Bandi tire sou li nan ri Pave, nou kouri pote l lopital, m ap planifye jodi a, apre m fin pale avè nou pou m al wè l, epi li mouri yè swa. Sa vle di, mwen menm m ap soufri tou, paske gen pwòch mwen ki viktim, ki blese, ki mouri. Mwen nan gwo dilèm la avèk lapolis nasyonal. Nou siyen yon kontra avèk yon firm, yon Ayisyen, se mesye Cavé, Ferry Cavé, ki siyen yon kontra avèk Leta ayisyen pou l konstwi 623 apatman pou polisye yo. Epi mesye a desann lavil la, pratikman nan menm zòn kote yo atake enspektè de polis la. Epi yo loje yon bal nan tèt li, kraze figi mesye a. Lè mwen menm m ap planifye pou fè yon avyon oubyen chèche yon mwayen pou m prese deplase l, paske eta l te ye a, mesye a rive nan lopital jeneral, malgre tout sa medsen yo fè pou li, nou pèdi mesye a. Sa vle di, se yon pwojè ki kanpe. Nou menm nan nivo gouvèneman an, nou oblije ap fè lòt negosyasyon pou n fè konstriksyon yo nan benefis polisye yo. Alò ke n ap pale de 200, 300 inite de lojman. Lè n sot nan polisye yo, nou ta pral tonbe nan katye popilè yo pou n al konstwi kay pou yo. Se yon metòd ki mache trè vit, men nou wè nan kisa ensekirite a mete n. Apèl mwen lanse a, tanpri souple, tout moun ki gen bòn volonte, nou bezwen diskite avè w. Nou pa bezwen diskite politik, se pa sa k enterese n kounye a. N ap gen kont tann pou n diskite politik, men fò n chita pou n diskite sekirite. k ap ban n politik la, k ap ranje ekonomi nan peyi a, k ap ban n lasante, k ap ban n tout bagay. Paske strès ase pou tiye tout moun nan peyi a. Mèsi anpil. Mèsi ankò pou pasyans nou. À très bientôt. Merci beaucoup. Di Premye Minis lan mèsi, e tout pou CSPN nan, Sekretè Deta Sekirite Piblik yo, kòlèg yo. Nou di mèsi laprès, mèsi pou pasyans nou, men vrèman mèsi pou pasyans nou. À bientôt. C'est ça? Ok.